Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen bak ankò ak yon lòt bèl videyo. Videyo jodi an se yon ti resèt mwen pote pou nou. Resèt sa tèlman bon, epi mwen te fè l yon premyè fwa, m ap refè l yon dezyèm fwa ankò. Kounye a m panse li kòde pou nou paske m wè l mache pou mwen. Ok guys, resèt la se yon resèt ki vrèman efikas si tout fwa ou ta fin fè yon timoun oubyen ou wè w ap gwosi e sou pye ki rann vant ou vin gwo, ou ka eseye fè resèt sa, l ap mache pou ou. Mwen pral montre nou tout sa m ap bezwen pou m fè resèt sa. Resèt sa, ou kapab bwè l 2 fwa pa jou. Ou ka bwè yon tas maten avan w manje kèt oubyen yon tas swa avan w dòmi. Ok guys, ban m fè yon ti kite nou la, m ap tounen. Ok mes amours, sa yo se tout sa n ap bezwen pou nou fè resèt la. N ap bezwen anana, n ap bezwen siwo myèl, n ap bezwen 2 sitwon jòn, sa pral depan de mezi w ap fè a, w ap bezwen yon ti jenjanm, epi 3 ti mòso kanèl, yon vè rap avèk yon prelo. Ok, pou nou kòmanse resèt la, kisa n ap fè? Nou deja kale tout sa, nou deja lave, sorry, nou deja lave tout bagay ki la, ni sitwon, si nou k ap swiv, n ap wè jenjanm mwen deja lave, li kale, epi anana mwen oblije lave deyò li. Kounye a m pral kale anana, nou pral swiv ansanm avè mwen, epi pou m pran po anana. Resèt sa vrèman efikas pou moun ki bezwen kase vant, nou pa bezwen al nan koupe vant nou, jis bwè l le maten avan w manje, epi avan w manje bwè l 30 minit avan, leswa avan w dòmi. L ap fè yon travay ki trè, trè efikas pou etire grès nan vant ou. Nou konnen deja, sitwon an bon pou mikwòb, epi jenjanm nan deja bon pou moun ki gen enflamasyon. E si toutfwa ou ta vle bwè resèt sa san siwo myèl, l ap ankò pi bon. Pa mete sik ladan ni. Mye vo bwè l avèk yon ti siwo myèl, e olye w mete sik, sik lan pa bon, pa bon, pa bon. Olye de sik lan, mete siwo myèl. Ankò sik la gwosi moun, epi li pa bon pou sante w, ok? Swiv ansanm avè m. Mwen pral kale anana, epi apre sa, nou pral wè kòman m pral fè tout bagay. Ok, guys? Kounye a sa m ap fè, mwen pral rape jenjanm nan. Si toutfwa ou pa vle rape l, ou se koupe ou vle koupe l, ou ka koupe l, si w vle graje l, ou ka graje l. Mwen, m ap rape l mwen menm. M ap rape l kote ki gen gwo dan, mwen rape l. Ok, pou n kontinye resèt la, sa se po anana a, mwen koupe yon ti mòso konsa. Kounye a m pral mete yo nan prelo a. Prelo a gentan lave. Lè m fin mete yo nan prelo a, m ap ajoute jenjanm nan. Si w pa vle fè l konsa, w ka koupe l ti kal pa ti kal. M ap ajoute jenjanm nan, epi 3 ti mòso kanèl yo. Epi sa m ap fè, m pral mete yon ti dlo ladan li. Jenjanm nan avèk kanèl la. Mwen poko ap mete sitwon an non. Kounye a m ap vide dlo ladan. M pral mete po sitwon yo, m ap mete dlo sitwon an nan sa. M ap mete yon bon ti kou dlo. M ap mete yon lòt sa dlo ankò. Ok guys, sa se sitwon an. M ap jis pran dlo sitwon an, mwen mete l nan tas sa pou jis kon remèd la kuit. Mwen p ap bouyi sitwon ak tout dlo a non, m ap mete dlo sitwon an la. M ap jis bouyi po sitwon an. M ap pran dlo yo epi m ap bouyi po a. Epi nou pral kite l bouyi. Epi lè l kuit, nou pral wè kòman sa ye. Remèd sa vrèman bon, ou ka bwè l. Nan yon semèn, w ap kòmanse wè rezilta vant ou. Paske mwen wè l vrèman, vrèman efikas pou mwen. Si toutfwa w fin fè yon timoun, vant lan pa vle desann epi w vin gwosi, vant ou ap gwosi, ou ka fè remèd sa, ou ka bwè l nan yon semèn. Si w vle kontinye, ou ka kontinye. Si w pa vle tou, nan yon semèn, w ap bwè l 2 fwa pa jou, avan manje 30 minit. Ok guys, se konsa. Ok mes amours, se konsa remèd la sòti, nou kite l byen bouyi pou l vin bay ti koulè jòn nou wè a. Kounye a, kisa m ap fè? M ap ajoute dlo sitwon nou wè m te prije a. N ap ajoute dlo sitwon an. O, gon grenn ki tonbe. E si nou vle, nou ka bwè l konsa. Men fò nou bwè l kèd pou grès la. Pa bwè l fre. Si nou vle tou, nou ka mete yon kiyè siwo myèl ladan l. Pa mete sik non, siwo myèl. Yon kiyè, yon ti jan pou l ka yon ti jan brak. Si toutfwa nou ta pa vle bwè l san siwo myèl, li ankò pi bon. Pa mete sik, sik lan pa bon ditou, ditou. Lè fini bwè l kèt. Ou ka fè yon bon kou, mete l nan frijidè pou 3 jou. Lè w ap bwè l, ou yon ti jan kedi l, pa janm bwè l frèt. Sa ap ede w retire anpil grès nan vant ou. Si toutfwa ou bwè medikaman sa a pandan nan yon semèn, pou yon semèn, 2 fwa pa jou, w ap kòmanse wè rezilta. Ok mes amours, mwen di mèsi a tout moun ki te enjoy ti videyo a. Mwen di mèsi a ou menm ki pral ni like, mwen di mèsi a ou menm ki pral pataje. Mwen mande nou abòne, abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou tout. Pataje videyo a pou yon lòt moun ki gen gwo vant, pou yon lòt moun ki gen anpil grès nan vant yo, pou yo evite koupe vant yo. Mwen renmen nou tout. Bye.